ranmase. N ap rele ranmase. Rele ranmase sa ki bon pou nou, pa bon pou nou. Hein? Ayisyen, li lè li tan pou nou konn sa ki bon pou nou. E pa pede, ap pede imite tout sa lòt moun pote pou nou fè. Fò nou ka fè afè pa nou. Nou gen yon kilti. Kilti nou an danje. Kilti nou an danje, pèp ayisyen. Si nou ap travay konsa, si nou ap kontinye konsa, enben, kilti nou an, nou p ap ka ranmase l, l ap tonbe, nou p ap ka ranmase l ankò. Lè w byen gade, tout moun k ap danse, tout jenn timoun k ap danse kounye a, fi kòm gason, se an afrikèn yo danse. Yo bliye ayisyèn nan, yo pa danse an ayisyèn ankò. Se an afrikèn yo danse. Se yon bwase ren tout lasent jounen. Se yon bigi bigi tout lasent jounen. Se klip klap klap tout lasent jounen. Yo kite bèl ti ibo nou, yo kite bèl ti kongo nou tonbe, yo kite bèl anvalou nou, yo kite bèl ti dans nou yo prale. Kounye a, se lòt nasyon k ap danse l. Gad on kilti k pwale, gad on kilti k ale. Alon si bèl kilti sa. Gad on kilti k prale. Yo kite ti ibo nou, yo pa danse l ankò. Mezanmi, jenn fanm, jenn gason, se nou pou kenbe kilti a. An si nou lage kò nou nan danse an afrikèn, nou pa danse an ayisyèn ankò. Se yon yaya tout mache nou sou moun n ap fè yon videyo. Li pa mete okenn bann fanm gwo bougen ladan l, ti bout kanson pou y ap brase yo an afrikèn. Yo pa santi alèz, kilti pa yo a yo jete l. O Letènèl, kilti a mwen menm m di l p ap tonbe. Li pa ka tonbe konsa. Nan legliz fò n preche tout bagay. Nou pa ka gon legliz nou pa preche de kilti nou. N ap pede preche sèlman, fò wè bann gwo prèt e kòmsi nou te wa Letènèl lè n al dòmi pou fidèl ka mete plis kòb. Fò nou panse de kilti nou. Lè w ap gade o Japon, jan moun yo ap danse ibo, jan moun yo ap danse, o la la, japonèz ap danse bagay la. Tout nasyon ap danse bagay la, ap danse kongo, ibo, ibo lele, ibo lele la ti bo, granmoun pa wè. Bèl ti mizik nou te konn danse. Ti bagay nou te konn danse byen pwòp, bèl ti koregrafi, bagay. Kounye a non. Se yon kesyon de afrikèn, se yon kesyon de vye kilòt yo, se yon yaya, non se gen bon jan yo souke dada yo, yo gen skribòt, menm si se pastè w ye, ou pa ka pa ladan l, menm si se pastè w ye, depi w wè dada ap souke sa. Mwen menm, bagay m di, nan legliz pa m nan m pa fè l pa gen anpil moun, li pa gen moun, sa fè mwen m pa pale de tout bagay, m pale de tout sa k ap pase, ou kite kilti a lonbe, w ap danse lòt dans, w ap danse lòt bagay, se yon kesyon de rap, se yon kesyon de hip hop, se yon kesyon de yon pakèt lòt koze, Ayisyen kopye twòp nan legliz. Nou pral fòme yon gwoup pou timoun yo aprann danse ibo, aprann danse anvalou, aprann danse seri de dans ki pa nou. Se pa lòt nasyon pou ap peye danse l pou nou. Lòt nasyon ap fè milyon avè l, nou menm n ap mouri pòv. Epi nan legliz sa, m toujou talè a m te preche deja. M te vin fè yon kontak dirèk a Letènèl. Kounye a, mwen menm nan legliz pa m nan. Tout kote m ale, yo di yo pa wè anyen pou mwen. Yo pa wè sa k kenbe m, ki fè legliz la pa mache. Tout kote m foure pye m, met pye m nan dlo, yo di m konsa legliz la pa konn sa k fè l pa mache. Yo pa fè. Tout moun di ke yo pa konnen. Men m bezwen konnen. Men nan legliz sa, si w jenn fanm konnen w ap vin la, se mwen, w ap vin a ti bout jip sou ou vin chita devan m nan, m ap bay prèch la, m ap preche. Ou vin avèk ti bout jip sa, ou chita devan m nan, ouvè pya w pou diskonekte m a Letènèl, pou retire m nan mesaj etènèl la. Paske lè w tande yon jenn fanm parèt la, li chita, li mete yon ti kòsay gran.